Si n kanpe la kounya la, tout bagay bloke kounya la, Trump ap prezidan. Si tout bagay kontinye, kounya la nou pral gade nan tou de pati yo, nan bò goch la, kiyès k ap mennen, e nan bò dwat la, ki eta k ap bay lòt deside lòt prezidan nan sitiyasyon ke nou twouve nou la. Ann gade. Si n ale nan Washington State, gen 12 electoral vote. Oregon gen 8, California gen 54. Ou wè pou sa moun California ap fè gwo nèg yo. Bann nèg computer, bann nèg tech yo, bann star Hollywood yo. Ou wè pou kisa yo pa ka chanje, paske si yo chanje la, si yo manke di yon ti bagay ki bèl, ki bon an favè, si yo di yon bagay ki an favè Trump, y ap pèdi kontra yo, y ap pèdi yon pakèt benefis. So sa, Godi B Studio prevwa ke Trump, pa Trump non, Godi B Studio prevwa Kamala Harris winning Washington State, Oregon, California. Colorado gen 10 electoral vote. New Mexico likely pral jwenn Kamala Harris. E nou vole nan Minnesota, ki se youn nan eta k bay Trump plis pwoblèm an 2020, sanble l pral jwenn Kamala Harris. Illinois, Chicago, kay Obama, Oprah, tout moun sa yo. Kanye West, tout moun sa yo, yo jwenn Kamala Harris. New York, pa gen manti, New York pral jwenn Kamala Harris, se konsa bagay la toujou fèt. New Hampshire gen lè pral jwenn Kamala Harris tou. Depi se ti bagay ble ki bò New York sa yo, sanble New Jersey, you know, tout zòn sa yo la, ou konprann. New Hampshire sanble l pral jwenn Kamala Harris. Lè nou gade, nou gade Maine, nou gade tout kote ble yo la, se Kamala Harris. Depi l pi fonse, sa vle di li deja nan men, li deja nan pòch Kamala Harris. Si li, konkou Virginia, li yon ti jan pal, li kapab ale nan men Kamala Harris tou. Gen 13 electoral vote. So, kounya la, ann ale nan bò Trump, bò repibliken yo. Ann kòmanse nan Wès. Idaho, gen ba ou 4, Montana 4, Wyoming 3, Utah 6, you know, North Dakota, South Dakota, e Nebraska divize pa l la. Pa gen winner win all. Winner went 4, loser went 1. Iowa, li pa sanble l pral jwenn Trump, paske koulè a vle woz, pa vrèman wouj. Kansas City sanble l pral jwenn Trump. Missouri nan men nan pòch Trump, Oklahoma nan pòch Trump, Arizona nan pòch Trump. Tout ti zòn anba sa yo la, Alabama, Tennessee, Kentucky, Indiana, nan pòch Trump. Ohio sanble l ka jwenn Trump. So, Florida gen 30 vote, electoral vote, sanble l pral jwenn Trump. Texas, man, sa k ap pase Texas la? Kon sa fè Texas 50-50, Texas sanble l pral jwenn Trump, oubyen l pa pral jwenn Trump. Depi gen gè, Texas sou tansyon, paske gon gè la, ou pa konn sa k ap fèt. Depi gen gè, Texas 50-50, wi. Ann al gade nan mitan la, kote imigran ki natiralize, jèn ki fèt vini yo fèt ka vote, moun ki pa afilye a ni dwat ni goch, pral fè diferans lan. Se la tou genyen tout gwoup, tout tribe, tribi demokrat yo pral eseye fè diferans, tankou mouvman masisi a, moun k ap chanje sèks yo, e nan bò dwat la li menm, se moun ki pa kontan avèk rezilta demokrat ba yo pandan 16 an, de Obama a Biden. So yo pa afilye yo avèk okenn pati politik. Kounye a yo pral eseye fè diferans lan la. Se la black mouvman moun nwa yo, bann dwa sivil, se la tout konsantre. Se yon kesyon de tribi, se yon kesyon de tribi k ap goumen avèk tribi pou yo kapab deside kiyès ki prezidan. Se la demokrat ap pede bat repibliken, paske yo tèlman genyen tribi la nan zòn sa la, yo genyen tribi moun nwa, tribi moun masisi, yo gen tribi moun k ap chanje sèks yo, yo gen tribi avòtman, tribi, tout kalite tribi yo twouve yo la. Se moun sa yo ki pral fè diferans, e sa fè lè moun nwa yo fache, imigran ki natiralize yo fache, yo kapab debalanse, yo kapab pran bò pou yo, yo fè yon bò, yo fè adwat, yo bay ti pous moun dwat yo bezwen pou Trump, pou Trump vin prezidan, e moun goch la bezwen yon ti push pou yo kapab vini prezidan kankou Kamala Harris. So kounya la, ann al gade Nevada ki poko ka deside ki 50-50. Gen 6 electoral vote. Nou soti nan Nevada, kounya nou pral gade lòt eta tankou Michigan pou nou wè ki gen 15 electoral vote. Tout kote ou wè ki sanble tankou koulè tif oubyen kòman bay yo manje e pa mago non ki gen koulè krèm sa la Pennsylvania, North Carolina, Georgia, kote sa yo pral deside kiyès ki pral prezidan Ozetazini pou lè 4 an. Ti zòn Hawaii sa yo, sa se, kòman kote sa rele ankò, se kote moun yo, Alaska, prèske wouj. Ou bezwen 270 pou prezidan, 270 electoral vote pou kapab vin prezidan Ozetazini. Li pa fè okenn diferans si w genyen popular vote, men fòk ou kapab pran electoral vote. Rezon k fè li fè sans, paske lè w gade California ba w 54, California pou kont li te ta sipoze genyen yon eleksyon. Lè w gade New York ki 28, mezanmi, Colorado 10, Illinois 19. Apre sa, lòt ti kote yo piti. Lòt ti kote yo se prèske yon digit yo ye wi. Kounye a pou lage tout yon digit sa yo, youn apre lòt, pou vin ba w 270. Si w genyen Texas avèk Florida, ou nan jwèt. Si w genyen Texas avèk Florida, ou prèske elimine New York avèk California. Se nan sans sa a eleksyon fè sans. Paske si n gade electoral vote an 2020, ann gade pou n wè, electoral vote 2020. Li pa chanje. Li pa ba nou. So, jodi a, electoral vote an 2020, nan menm jou eleksyon an, repibliken ta 228, demokrat ta 227. Prèske menm jan nan menm jou yo. Change. Pa gen pèdi la nan California. Texas gen 2, gen chanjman t fèt la. Montana vin gen yon electoral vote an plis. Oregon vin gen yon electoral vote an plis. California pèdi yon pèdi yon electoral vote. Illinois pèdi one. Ohio pèdi one. Florida vin genyen youn an plis. Texas vin genyen youn an plis. New York pèdi one. Pennsylvania pèdi one. Michigan pèdi one. North Carolina vin genyen youn an plis. So, an majorite, lè w gade, demokrat benefisye on vote, 2 vote an plis, than demokrat. Demokrat pèdi youn, pati goch la pèdi youn, pati dwat la genyen 2. So, kounya la, an patan depi anvan eleksyon an kòmanse, demokrat deja konnen l pati a 226 electoral vote. Paske baz yo, tankou Washington, Oregon, California, Colorado, New York, epi lòt ti bagay, lòt ti peyi, lòt ti eta ki tou pre New York yo, nou konnen tout pral vini ble, sa bay demokrat 226. Repibliken prèske menm jan, yo konnen si yo ajoute ti nimewo sa yo, ti Demokrat, repibliken konnen, si ajoute rezilta elektoral vot yo, ki yon chif nan plizyè eta, yo adisyone yo, l ap bay rezilta. Lè w gade w wè Oklahoma genyen 7 electoral vote, Arizona gen 6 vot elektoral, Missouri gen 10 vot elektoral. So batay la se antre Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, North Carolina, Georgia, and Nevada. Se 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se 6 eta sa yo ki pral deside eleksyon jodi a. E lè w ap gade jan kanpay la fèt e taktik politik yo fèt anvan kanpay la, se pou asire baz ou kote w gen fondasyon pou gen kote sa je fèmen. Kounye a pou ale nan eta ke yo rele eta batay ki pi difisil yo pou kapab wè èske w ka gen eta sa, èske w ka konvenk moun sa yo ki pa kwè nan ou, kisa w pral fè pou yo, kisa w pral ba yo an retou pou yon vot. Se sa fè w wè North Carolina ki gen 16 electoral vote, se la prèske nèg yo dòmi. Pennsylvania avèk e North Carolina, Georgia. Yo prèske fè kanpay yo nan zòn sa yo anpil, yo depanse yon pakèt kòb bò isit. Pou yo wè èske yo ka chanje kè moun sa yo ki pa pou yo oubyen moun ki poko deside yo, k ap deside a la dènyè minit, gen moun ki pral vote a 6 è, m pa konn si se a 6 è yo fèmen, bon. Si yo fèmen a 7 è, gen moun k ap nan liy a 6 è pou y al vote, pou yo wè si yo te kapab chanje vot yo. Tankou medam yo. Medam yo deside pou yo vote Kamala Harris, epi yo fè yon pakèt taktik, yon pakèt trik. Poukisa fanm nwa sitou sipoze vote Kamala Harris? Yo mete nan bathroom yo, nan twalèt, nan bagay piblik oubyen nan ofis. Yo fè medam yo konnen, yo mete e not. Ou sou ou vote Kamala Harris, mari w pap konnen si w vote Kamala Harris. Se yon sekrè. Se ou menm avèk bwat kote w ap antre pou al vote a, ki pral konnen kiyès ou vote, plim ki nan men w nan, avèk konsyans ou. E sa yo fè yo rele yo bwat de silans, kote moun nan antre, moun pa konn kiyès yo pral vote, epi moun sa yo fè diferans lan. Ou bezwen 270 vot elektoral pou genyen prezidan Etazini an. E jodi a, sa pral fini. Prediksyon pa m. M pa bezwen di nou kounya, n ap swiv. N ap swiv tout pakou sa yo pou n wè ki moun ki pral pran 270 elektoral, vot elektoral sa yo pou pati dwat la avèk pati goch la. Bòn chans, vote konsyans ou. Panse avèk peyi k ap soufri daprè kijan w vote nan eleksyon sa a, ki fiti peyi sa yo depann nan vot ou, depann kòman w vote. Men fò w ka gon rezon pou kisa w vote. Ou pa ka di m ou vote entèl paske w renmen l. Ou pa ka di w vote entèl paske entèl nwa oubyen entèl endyen oubyen entèl blan. Èske w konnen jwèt k ap jwe yo? Èske w konnen jwèt politik la? Èske w konnen jwèt ekonomi an? Èske w konnen jwèt sosyal k ap jwe nan pwogram, nan plan 2 kandida sa yo pou di bon m ap vote pou entèl paske m kwè nan pwogram ni an, nan avni l ap dirije nou an, mwen kwè paske sa l di de finans se yon bagay ki fè sans oubyen sa l di l pral fè a se yon bagay ki pral benefisye tout moun. Èske w kwè nan rezilta yo bay avan oubyen nan rezilta ki gen kounya oubyen nan rezilta yo pral bay, yo pwomèt ou yo pral bay nan 4 an? Si gon bagay pou fè, fè l pandan w la a, pandan w la kounya, ou pa oblije mande m yon lòt 4 an pou w ka fè l. Ou fè 4 an ou te sipoze fè l. Sa se lojik. Fòk nou kapab fè analiz de règ yo, de kòman moun yo di, rezilta ke y ap bay nan eleksyon an, fò kapab konnen ki jan moun sa yo ekri Ekri policy sa yo. Paske si w pa konnen ou nan cho. Ou pa konn pou kisa w ap vote. Fò w pote atansyon. Ou konn ki moun ki fè tout chanjman sa yo? Ou kapab wè. Moun yo moun yo toujou ap pale policy policy. Oh mwen pa value value valeur m pa nou pa nou pa nou pa nou pa gen menm valeur politik. Oh policy ke yo ekri yo pa an favè m. Politik ke yo ekri yo pa an favè w. Politik ke yo pral fè a pa an favè w. Se yon kesyon de politik li ye wi. Tout sa w tande y ap di w yo ekri sou papye a. Sa te ekri sou papye a, se pa li menm yo fè kanpay. E pa li menm yo met devan pèp la. Rezilta a, tankou Ayiti, Ayiti kwè nan demokrasi. Paske yo pa gen demokrasi yo menm. Depi w parèt nan peyi tyè mond yo pale de demokrasi, yo kwè ou se demokrat. Yo kwè demokrat vle di demokrasi. So e sa fè moun yo renmen demokrat. Lòt bagay la tou, se paske demokrat pi mètdam e yo bay moun yo anpil manti pou moun yo ka kwè nan yo ke yo pral mennen yo nan tè pwomiz. Men pa gen bagay konsa, se politik k ap fèt. Politik la se yon bagay ki polisi se politik. Se sa li ye, li pa lòt bagay non. Polisi se politik. Tout moun k ap fè polisi, yo fè politik. Yo ka chanje li jodi, yo di w sa, yo di w sa kounya la, epi demen, anvan w kite chanm nan la, yo chanje l, epi yo rele l politik. So, mwen menm mwen ta nan sitiyasyon moun sa yo ki pral vote, fò m fè devwa m. Lè w gade la a, la a se yon pakèt procrastinator, moun ki pa fè devwa yo. Moun ki pa fè rechèch. Se moun sa yo ki pral deside kiyès ki pral prezidan an 2025. Se moun dènye minit sa yo. Yo pa konn pou kiyès y ap vote non, yo just jump paske yèswa yo mal dòmi oubyen yo manje yon manje gate yo epi yo di bon se entèl ki koz. Se menm moun sa yo, lè yon bagay byen fèt, yon bagay byen rive yo, yo di se Bondye k beni yo, ki fè l rive yo. Se menm moun sa yo tou, lè yon bagay mal rive yo, yo di se entèl ki koz bagay mal sa rive yo. Se moun sa yo k pral deside eleksyon jodi a. Yo toujou an reta. Yo pa fè devwa yo. Yo toujou ap bay pwoblèm. E pou tande, lè yo rive, san pil ladan yo tou, yo pral reje, yo pral, yo pral, yo pral, yo pral anile an vot yo, paske yo pa pran san yo pou yo konnen pou ki kandida yo pral vote avan yo rive lòt bò a. Yo just, pandan yo nan bout la, pandan yo nan, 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 nan ti bwat la, e lè sa yo deside kiyès yo pral vote. Yo pa fè, yo pa, moun sa yo pa bay politik an regle anyen pou yo. Sa fè yo santi yo byen an, sa yo ki di yo pral ba yo avantaj, se moun sa yo pral vote. Sa fè lè w la, li difisil anpil lè w ap gade moun sa yo nan Nevada, moun sa yo nan Wyoming, moun sa yo nan Michigan, moun sa yo nan Pennsylvania, moun sa yo nan North Carolina, moun sa yo nan Georgia. Sa vle di yo poko ka deside ki moun pou yo vote. Men, lè w pran California, yon pakèt imigran, yon pakèt star, ou nan Silicon Valley, tout moun sa yo k ap fè yon pakèt kòb, yo deja konn kiyès yo pral vote, yo konn kiyès ki pral ba yo benefis. Oregon, menm bagay la, Washington State, menm bagay la. New Mexico, sanble l prale pou Kamala Harris. Virginia, menm bagay la. West Virginia prale pou Donald Trump. Illinois prale pou Kamala Harris. New York e tout ti bagay bò kote l yo, tout vle ale jwenn Kamala Harris. Tout kote gen anpil imigran vle al jwenn Kamala Harris. So la, nan Florida, ki rezon k fè Florida pa ka wouj an chak eleksyon? Pa ka ble nan chak eleksyon? Paske, rezon k fè sa, imigran ki la yo pa enfliyanse vrèman pa goch. O, menm si yo ta enfliyanse pa goch, yo pa anpil. Men se yon state kote moun al pran retrèt yo. Se yon state kote ke, se yon state moun ki dezapwente nan eleksyon 1980 yo, 1990 yo, y al pran retrèt yo. So yo vin la, yo konsantre yo, yo di bon, lòt nèg yo e mètdam yo, yo bay twòp manti, nou p ap kite eta sa a ba yo yon chans. E moun sa yo tou ki deside fiti Amerika. Paske yo wè, yo pase yon pakèt bagay, yo wè jan jwèt la jwe. Bon, n ap retounen ankò, nou prale dirèk pou n fè analiz eleksyon sa a, ke yo rele eleksyon, pi gwo eleksyon nan moman n ap viv la, yon fanm avèk yon gason, yon fanm ki plizyè ras avèk yon gason ki yon sèl ras. Se yon eleksyon ki pral di yon pakèt kòman Ayiti pral, politik an Ayiti a pral dewoule, se yon eleksyon pral deside avni pèp ayisyen an. Se yon eleksyon ki pral di èske gang sipoze toujou ap ravaje peyi a. Se yon eleksyon ki pral di èske li lè li tan pou ayisyen dyaspora yo deside pou yo pèdi djòb yo, pou yo kite ti ensantiv, ti gato, ti kado ke y ap jwenn nan men moun goch yo, ti pozisyon ke y ap jwenn nan men moun goch yo, pou yo di ase, se ase, nou vle wè chanjman, nou vle pou Ayiti vin yon peyi kote nou kapab al pran retrèt nou san pwoblèm. Se yon eleksyon ki gon pakèt bagay detay ki sou do moun ki pral pran desizyon sa yo. Daprè jan w vote jodi a, pral deside fiti yon pakèt lòt ti peyi, ki pral deside fiti pitit ou. Daprè jan w vote jodi a, li pral deside èske w sipoze vin Etazini chak 4 an, chak 5 an, chak 10 an, gon masiv, gon pakèt imigran, se lè a yo ka vini pou yo pran yon souf, paske bagay yo pa bon lakay yo. Si w vle wè moun sa yo gen yon vi meyè, si w vle wè moun sa yo ret lakay yo, si w vle wè moun sa yo gen yon avni pou tèt yo, vote prezidan ou konnen k ap ba yo yon chans, k ap di yo ann al travay, defann peyi w, defann kominote w, defann zòn ou rete. Nou konnen ki prezidan ki ka di sa. Nou konnen ki prezidan di tout moun defann peyi w, tout moun defann tèt ou. Nou pa la pou nou bay, pou nou babysit moun, nou pa la pou nou polisye rès mond lan, pou nou di yo kisa pou yo fè. Tout moun sipoze defann tèt ou, defann enterè pa w. Pou peyi w, pa enterè pèsonèl ou non, yon enterè global, yon enterè k ap benefisye tout moun nan peyi a. N ap retounen ankò lè nou wè bagay yo kòmanse rive nan zòn 3, 4 an, 3, 3, 3, 3 zè, 4 è. E 5 è 6 è pou n ka konnen ki moun k ap genyen eleksyon sa. A plus tard.